Bonjou tout moun, salut, ça va, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere nou byen avèk Jezi. Gen anpil moun ki poze m kesyon, Malia kòman ou fè pale kreyòl byen konsa? Bon, se Senyè ki fè m gras wi, se Bondye ki fè m gras. Paske m pa t imajine m ta pral pale yon lòt lang, sitou kreyòl. Konprann, m pa janm ale Ayiti, epi m vin rankontre avèk Ayisyen nan peyi m, nan Brezil, pou moun ki pa konnen mwen se yon Brezilyèn. Epi m sezi, lè mwen wè m t ap pale kreyòl deja. M di, Bondye sa ou fè nan lavi m? Monchè, kè m kontan anpil. Kè m kontan e mwen vin di ou ke ou mèt kwè Bondye. Paske jan li fè nan lavi m, l ap fè nan lavi w tou. M pa konnen ki sitiyasyon w ap travèse, m pa konnen ki pwoblèm ou genyen, men Bondye ap fè w gras o non de Jezi, se sa m kwè. Ou mèt kwè tou paske Bondye ap fè w sezi o non de Jezi. Abòne ak chanèl la, pataje, mèsi.